menm, di nou non, kòman preparasyon yo ye la, malgre nou wè sa deja kòmanse deja, di nou kòman sa ye pou premye ak 2 novanm ki ap avanse a gran pa sou nou la a. Bon, òdinèman, tout moun konnen, fèt dè mò se yon bagay ki orijinal, se yon tradisyon li ye. Paske depi nou te timoun, nou te toujou leve jwenn li, ou konprann? Tout gran grann nou, gran paran nou, depi nou timoun, nou konnen fèt dè mò se yon jou Gede li ye, se yon fèt Gede li ye, fèt dè mò nou toujou fete l. Bon, òdinèman, pa rapò avèk jan politik la ye nan peyi a la, kèlkeswa jan bagay yo ye a, se yon fèt yo pa janm pa fete l, ou konprann? Yo pa janm pa fete l paske mò yo, mò yo vrèman se, y ap viv, yo nan monn envizib. Byen ke yo nan monn envizib wi, men se yon fòs yo ye. Ou konprann? Se yon fòs yo ye tou. Paske lè yon nèg te gen manman w, papa w ki te mouri, li te mèt te mouri depi iks tan, men depi jou a pral rive, li te mèt bò tonm nan, fò w fè yon ti pwòpte kanmenm. Li te mèt yon ti flè, yon ti bagay, yon ti kafe, yon ti pen, fò w vin depoze, ou konprann? Sa vle di nou menm nou fè anpil travay. Mwen menm ti frè nou fè anpil travay nan simityè a la. Men òdinèman chak ane nou toujou fè travay sa. Mwen menm non pa m se Guy Pierre, ou konprann, mwen toujou travay chak ane. Sa vle di kounye a la pyès sa n ap fè la, ou konnen la se yon kafou l ye. Fò w montre yo kafou a. La se yon kafou l ye. La se yon kafou l ye. Sa vle di pyès sa li menm, pyès sa li menm l ap reprezante mèt kafou. Ou konprann? Sa vle di lè nou pale de mèt kafou, nou konnen kafou se kote depi ou rive kankou kanmenm gon salitasyon kanmenm. Lè yo di kafou. Ou pa wè lè yon rara rive nan yon kafou. Lè yon rara rive nan yon kafou, ou pa wè nèg kolonèl rara fò l salye, fò l fè plizyè 7 kout frèt kach nan kafou a. Sa vle di depi ou di kafou, kafou a vle di yon pwen darè, yon salitasyon. E sa k fè tou gen de moun ki konn malad tou. Yo konn vin nan kafou a tou, yo pran poud ki nan kafou a, tèk nan kafou a, yo fè tretman pou moun nan tou. Alò ou konnen, chak ane nou toujou fè travay la, sa vle di n ap toujou kontinye fè travay la, paske nou p ap kanpe sou travay la, paske se yon travay istorik li ye. Se fèt manman nou, fèt gran zansèt nou li ye, n ap toujou fè yon fòm chak ane pou nou fè travay la. Men, simityè de Pòtoprens la lontan, ide sa, ki kote l sòti pou nou vini avèk mèt kafou pou nou enstale l la, byen ke jan nou wè ou kòmanse konstwi l la, ide sa, ki kote l sòti? Bon, ide sa, li sòti kote zansèt nou yo. Kote zansèt nou yo, paske depi lontan nèg yo toujou, te toujou, kòm mwen te di w talè a, yo toujou fete lè mò. Sa vle di ide sa soti ti kote zansèt nou yo, se yon bagay ki te la depi lontan. Ou konprann? Men nou menm etandone tan an vin pi evolye, avèk levolisyon di tan nou menm, nou vin fè yon fòm, lè yo di mèt kafou, lè yo di bawon, nou vin fè yon fòm epi nou menm nou kreye yon imaj sou yo, nou fè yon estati sou yo. Ou konprann? Nou fè yon estati sou yo men ki vin karakterize mèt kafou, gen bawon, gen grann Brijit, men nou menm tou nou fè yon stil de travay. E sa fè lè nou vin fè travay sa yo tou, moun k ap vini yo tou, gen k ap vin vide kafe, k ap vin limen balèn, k ap fè tout demann yo. Ou konprann? Paske li pral vin yon bagay ki sakre tou. Li pral vin tounen yon bagay ki sakre, lè w di mèt kafou. Li vin yon pyès ki sakre paske gen anpil balèn y ap limen. Gen moun k ap vin jete dlo, jete kafe, li vin yon pyès sakre. Èske nou deja prèske sanse prepare pou premye ak 2 novanm k ap vini an la deja? Bon, byen ke nou, ou konnen, gen de lè nou konn pa gen tèlman, akoz de kriz politik, nou konn pa gen ti kòb nan men nou. Epi tou gen de lè tou, nou pa gen leta bay moun ki pou reponn avè nou tou. De trè souvan, nou menm lè nou fè travay la, nou menm gen de lè se nan fon pa nou nou fè l. Nou achte penti, nou achte tout afè nou, nou pa tann moun, ou konprann? Paske travay sa yo, lè w fè yo konsa, li pi bon pou ou. Lè w pa pran nan men moun epi w fè travay epi w fini. Paske se travay espri li ye. Ou konprann sa m di w la, lè nou fè l konsa, li konn pi bon pou nou. Èske se yon bagay ki prèske fini la? Bon, li pa prèske fini non. Etan done la, nou gentan fè misye chita. Kounye a la, n ap rete pye pantalon avèk pye yo, m pral travay. Epi nan pye yo tou, m ap met yon sandal. Misye ap gen yon sandal nan pye yo. Ou konprann? Avèk janm pantalon yo, m pral travay la, m pral boure yo la, epi pou m fè pye misye a yon sandal. Paske de trè souvan, nèg ki mèt kafou pa janm mache a soulye de trè souvan. Okontrè, nèg sa yo, pye atè yo konn mache. Ou konprann? Yo mache pye atè. Alò mwen menm, sa m te ka di nou mwen menm, mwen te di nou non pa m se Guy Pierre, sa vle di e m pa fè estati sèlman, m pa fè eskilti sèlman, m fè penti tou, epi m se yon mizisyen tou. Ou konprann? Men èske nou pral ba li penti oubyen li jan m wè la ou kòmanse fè l la, e konsa l ap rete? Monchè, nou pa pral ba l penti non. Òdinèman nou gen plizyè lòt pyès nou fè, nou ba yo penti, men pyès sa m anvi bwonze l. Paske m vle fè l sòti avèk yon koulè de bwonz, kankou yon mas, yon mas fè. Kankou m ap bwonze l, ou konprann? Sa vle di m ap fin prepare tout fon epi kounye a m voye yon bwonz sou li, kounye a n ap bwonze li. Konprann? Paske bon, lè l bwonze a, l ap gen plis valè, plis fòs. Lè n vini la premye novanm, n ap wè yon bèl estati an bwonz. Yon lòt bagay n ap wè lè n vini premye novanm. Men lè n ap fè travay konsa, èske nou pa konn jwenn, Ok, m ap vini. Nou pa konn jwenn ministè lagrikilti ki akonpanye nou e meri de Pòtoprens ki konn akonpanye nou nan travay sa n ap fè la? Bon, travay sa nou fè l plizyè fwa chak ane. Chak ane nou fè l. Okontrè, gen de fwa lè nou fè l, se plis e nou konn jwenn, lameri konn la, wi. Lameri toujou la, nèg yo toujou konplimante nou. On di, fè nou konnen ke travay la bèl, nèg yo toujou vin la, lè fèt la. Men nou toujou gen òganizasyon entènasyonal ameriken tou k vini tou, tout sèn de gede yo, nèg yo toujou filme yo, entènasyonal toujou filme yo tou. Ou konprann? Men lameri li menm, nèg yo toujou konplimante nou. Nan sans, ou konprann? Byen ke nèg yo pa, ou konnen gen ti pwoblèm politik tou. Ou konprann sa m di w la, men nèg yo toujou, ou gen direktè a tou nan simtyè a tou, misye toujou ede nou tou. Misye toujou ede nou. Ou konprann sa m di w la? Si yon moun ta renmen ede w nan sa w ap fè a la, kòman l kapab rive jwenn ou? Si yon moun ta? Ta renmen ede w nan sa w ap fè a la. Kòman moun nan te ka rive jwenn mwen? Enben, si moun nan ta rive jwenn, si moun nan ta vle rive jwenn mwen, moun nan ap gen enfòmasyon m, nimewo telefòn mwen, epi kowòdone m. Ou ka bay li. Moun nan gen kowòdone m. Nimewo telefòn mwen se 46 57 49 71. Ou konprann? 46 57 49 71. Epi tou, si moun nan bezwen m sou WhatsApp, li ka jwenn mwen sou 34 63 07 56 tou. Sa vle di, nimewo sa yo, yon moun ki ta vle ede w pa rapò avèk travay sa w ap fè a la, ta bezwen w pou yon lòt travay tou, yo ka rele m, yo ka rele m sou nimewo sa. Ou konprann? Repran nimewo WhatsApp la ankò pou moun nan. Bon, e se, e WhatsApp la se 34 63 07 56. Ou ka voye nenpòt bagay sou WhatsApp la pou mwen. Avèk nimewo pa m nan se 46 57 49 71. Ou konprann? Paske m pral gen nimewo sa tou k pral grave la nan mi an tou. M pral grave yo nan mi an la, m pral gen yo pwochèn fwa lè n vini, n ap jwenn yo nan mi an. Pwochèn fwa lè n vini, n ap jwenn tout kowòdone yo la. Ou di estati sa, l ap rele Mèt Kafou. Wè, Mèt Kafou. Ki senbolize Kafou a. Senbolize Kafou a. Sa vle di, kòm mwen te di nou talè a, m te di nou Mèt Kafou a, m te gentan pale deja. Mèt Kafou a li menm se yon pwen esansyèl li ye. Se sa k fè m di w lè rara rive nan kafou a, fò w fè yon salitasyon avèk kafou a. Ou konprann? Se la pou yo fè yon ti tretman. Ou gon mesaj pou moun yo, moun ki abitye vin nan simityè yo premye ak 2 novanm yo, ou gon mesaj pou yo? Wi, m gon mesaj pou moun yo. Mesaj mwen gen pou moun yo, lè yo vin la pou fèt Gede a, fò ke yo pa kreye dezòd. Fò ke yo pa kreye dezòd, epi tou fò yo respekte travay nou fè yo tou, pou yo pa pede kraze yo. Voye boutèy pou yo kraze pyès yo. Paske gen de lè yo konn voye boutèy, e dwèt konn ka bay wonn, pyès yo konn gen ti pwoblèm. Pou yo pa pede voye boutèy, moun nan gen dwa vini abwè boutèy diven l, li ka jete diven atè, li ka vide kafe l atè tou, men moun yo pa byen ap voye boutèy pou kraze pyès la. Avèk tou fò moun yo pa fè dezòd tou. Ou konprann? Paske lè mò se yon bagay ki silans li ye. Kote mò a ap repoze, kote ki gen silans, se pa kote ki gen bri, moun ap fè bri. Sèl e mesaj sa m te ka voye ba yo pou fèt la, pou bagay la pase byen nòmal. Ou konprann? Mèsi. Nenpòt moun ka vini, paske simityè a se yon bagay istorik li ye, tout moun gen fanmi yo la. Tout moun ka vini, men vini avèk, vini an byen, vini an byen avèk onè respè. Ou konprann? Pa fè dezòd.